What's up guys? Nou wè kiyès ki deja. It is your boy Big Jazz pou ou menm ki tonbe sou mwen pou la premyè fwa. Bon sizèm, m konnen sa fè kèk tan nou pa wè m man, but se fòt de tan man. Vrèman, vrèman schedule travay mwen yon ti jan tight. Pa flexible ditou pandan dènye tan sa yo man, sa vin fè ke m pa gen twòp espas pou mwen fè videyo man. Anyway man, m pote yon show m konnen nou renmen ki se Dyalòg. Se Zè Rap Kreyòl yo, se Back Relax. Nou pral pale man. Men kite m pwofite ankouraje w menm ki renmen kontni m yo, ki poko abòne pou al fè sa sou YouTube. HMI Agassi pou kapab swiv mwen tou sou rezo sosyal yo ki se Instagram, Facebook, Twitter, TikTok avèk Thread. A Joshua, mon chéri, buckle up. Pran popcorn ou ale boutèy ou tou sa w ap bwè, se Back Relax, vibe li ye, tou suit aprè intro sa. Holla at your boy. Epi se nou k te fè dekòl, si w pa vle iletre dirije w, poukisa w bloke lekòl? Your boy Big Josh is back. E jan ke mwen te anonse nan entwodiksyon videyo a, show sa li se Dyalòg. E nan epizòd jodi a, nou pral pale de rap kreyòl. Si w ap swiv mwen menn, si w abòne ak chanèl la oubyen konn abitye gade m sou rezo sosyal yo, w ap gen chans pou tonbe sou kèk show mwen fè kote ke m ap pale de rap kreyòl. Mwen gen mad love pou rap kreyòl, men mwen gen yon lanmou an patikilye pou old school rap, man. Se yon era m te renmen anpil nan tout istwa hip hop, man. Se era 90 lan. Paske nan epòk sa, se te pasyon k t ap vann, se te talan vrèman tout nèg t ap showcase, man. Nèg yo vrèman te nan yon epòk yo t ap bati pon an. Men jodi a nou wè, bon, nèg yo fokis sou lòt bagay, yo mwens fokis sou talan, yo fokis sou lòt bagay. Men ane 90 la, gen yon pakèt rezon ki fè li make m. Anplis, epi MC yo, man, nèg yo t ap grandi tankou djondjon, man. Pakèt nèg ki te gen mad talan, man. Mad love pou nou ti mesye, nou fè m viv bèl epòk. Jodi a m pral pale de yon ikon, de yon pioneers nan mouvman rap kreyòl lan ki se Sensei Top Tchouko. There's no way mwen menm pou m ap fè top 5 best rapper m oubyen best MC m, peu importe jan ke w vle rele l lan, pou Tchouko pa ladan l. E guess what, li pa senkyèm. M gen mad love pou Top Tchouko. M panse Top Tchouko se youn nan ra rapè man ki pa gen yon album solo men ki tèlman fè bèl bagay nan rap kreyòl, misye kite yon legacy, mwen menm mwen panse ki untouchable. Vrèman Top Tchouko man, lè w fè yon bak w al tande misye nan Original Rap Staff, ou tande misye ki patisipe nan yon pwojè Million Prod, ou tande misye nan Magic Click tou prè nou an la, ou tande misye nan kèk lòt pwojè, ou like wow man, se vrèman yon nèg. Jou l chwazi retired nan sa k rele rap lan, jou misye chwazi retire jersey an l mete la, ebyen l ap koke anlè a jan n konn wè nan NBA yo konn fè pou yon seri de jwè, yo retire jersey yo. Ebyen se pral yon bagay konsa pou yon nèg tankou Tchouko. Si m sot di tout bagay sa yo de Top Tchouko an byen, ebyen nan videyo sa, nan Dyalòg, m gen yon konsèy e yon opinyon ke mwen pral emèt. Alò, konesan Tchouko, se patnè mwen, se yon nèg ki nice, yon nèg ki enb, ki vrèman modès. M panse misye ap konprann ki kote ke mwen vle ale. By the way, lè m ap fè show, m pa janm rate okazyon envite nou ki se baz mwen, ki se tizè menm jan avè m, pou nou patisipe. Kòman nou kapab fè sa? Ou menm ki pa konnen, kite m di w, ou ka fè sa pandan ke w ap kite kòmantè anba nan comment section. Avèk anpil respè, nou pa, menm si nou pa tonbe dakò sou kèk bagay, men an nou kite kòmantè yo avèk anpil respè. Ok? Yeah, pou n tounen nan Tchouko. Avan mwen fè pwen nan pase, pou nou wè ki kote ke m prale, pou Tchouko menm konprann sa ke m pral ba l kòm konsèy lan, kite m rale yon nèg ki toujou vin nan tèt mwen, e m toujou wè misye tankou yon Tchouko nan American Hip Hop, se Snoop Dogg. Snoop Dogg, misye ki kòmanse karyè li nan late 80s, men nan fen ane 80 yo, misye kòmanse karyè li, men jodi a nou an 2024. Snoop Dogg, jou kounye a 2024, misye ap chaje rapè, man, 250 000 dola pou feat. How much would it cost to get on a song? 250,000. 250? Yeah. So if somebody gives you 250,000, that means that you'll You jump get on. about 16 bars. 16 bars? Mm-hmm. And when it's time to do the video, I need to get another 250 about it. E si w vle fè videyo, w vle patisipe nan videyo a, misye chaje yon lòt ekstra 250 000 dola. Ki rezon daprè nou menm ki fè yon nèg tankou Snoop Dogg, aprè tout tan sa m di nou misye gen nan game nan, li ka mande moun chè konsa pou l feat? Gen de moun ki di shit man, tan pou m pran Snoop Dogg, pito m depanse kòb sa nan kèk jèn rapè la ki ka kòmsi kreye atraksyon bò kote lòt jèn yo. Men atansyon, Snoop Dogg fè an sòt ke li rete relevant. Kòman li fè sa? Misye gade sa k ap fèt nan game nan. E chak era ki parèt, man, misye fè yon jan li mete tèt li up to date, li mete tèt li ajou. Se pa ke li fè sa k ap fèt nan era a, non. Mwen, m sonje m ap gade Snoop Dogg nan yon entèvyou ki te trè kritik, trè asid alega de trap music. Lè nèg yo te fèk vini, misye pa t dijere yo menm. M ap gade misye nan entèvyou k ap kritike flow, nèg yo se ta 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 ta, ah, e ta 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 ta, ah. Misye di konsa ke yo te envite l sou yon pwojè pandan li nan studio a nèg yo, li gade flow nèg yo, li di, ah, fuck it, man. M pa ka fè sa. Pou sa hip hop ye pou mwen, pou jan ke m konprann hip hop, m p ap antre nan sa. If it was Future or Migos, but all them niggas sound the same. I said, nigga had me in the studio one night trying to do that shit. I'm like, man, cut this shit off. Fuck am I in here doing, nigga? I don't rap like that. Se pa yon nèg k ap aksepte patisipe nan tout pwojè. Donk, se pou m di nou, misye rete relevant lan pa vle di ke li gade sa k ap fèt nan mache a epi li tonbe ladan l tou, non. Misye mete l ajou. M pral pran egzanp avè nou. M sonje Bow Wow te fèk ap parèt timoun, epi Bow Wow, misye te sou yon pwojè Bow Wow, m pa konn si nou raple nou de track. Bow Wow Wow UPO, UPA. Snoop Dogg pa bezwen konn si Bow Wow yon timoun, li parèt nan pwojè a epi misye wonfle Bow Wow, man. No mercy. Bow Wow Wow UPO, UPA. Woof, motherfucker, the dog came to play. Misye vini, li wonfle Bow Wow. E tou prè nou la, man, m sonje m ap tande Snoop nan yon pwojè avèk Wiz Khalifa, man. Young Wild and Free. Menm jan tou m kwè anpil nan nou ka raple nou mizik sa. So what, we smoke weed, we just having fun, we don't care who see. And I don't even care, 'cause if me and my team in here, it's gonna be some weed in the air. Tell 'em, Mac. Blowing everywhere we going, and now you knowin' when I step right up. Get my lighter so I can light up. Yo, misye outshine Wiz Khalifa sou track lan. Avèk yon fasilite, man. Tankou, m ap gade jan Wiz ap redi nan vès pa l la, m ap gade jan Snoop ap fè, yo, man, ap fè bagay yo parèt easy, m like, bruh. Sa se eksperyans, sa se yon nèg ki fò, sa se yon nèg ki, bruh, yon sensei tout bon nan hip hop. Mentnan pou m tounen back sou Tchouko. Si m sot di nou Tchouko fè anpil bagay nan era 90 lan, youn nan pwoblèm mwen gen avèk Tchouko jodi an la, se paske gen kèk pwojè mwen wè ki sòti e Tchouko patisipe sou yo, m pa fin renmen jan m wè Tchouko pase sou pwojè yo. M santi misye ap fè menm sa l te konn fè nan ane 90 yo. Donk sa pa rive sou mwen. Men menm si m te Tchouko, konsèy la se sa l ye, si m te Tchouko, lè yo envite m sou yon pwojè, m t ap pran san m gade kisa pwojè a ye. Èske sa mwen menm mwen gentan genyen deja kòm legacy, m ka pran chans al antre nan nenpòt pwojè? E si m aksepte patisipe sou yon pwojè, fò m fè an sòt ke mwen pase byen sou pwojè a pou ti jèn sa yo pa al outshine mwen, paske se vre jodi a n ap kritike ti jèn yo ki mwens fokis sou talan, ki fokis sou drip, ki fokis sou tout lòt bullshit. Men gen ladan yo ki gen mèd talan, men. On nèg ou ka patisipe sou pwojè a nèg sa yo, fò w parèt lèd wi, men. Konesan on nèg tankou Tchouko, si misye chwazi mete tèt li ajou, li rete up to date, misye sa l t ap fè nan 90 yo, se yo l ap fè, men l ap fè yo avèk on stil ki ki pi ajiste avèk sa k ap fèt jodi a, men ki pi close sa k ap fèt jodi a, se sa ke mwen te vle di olye de ajiste. Sa w fè deja nan Original Rap Staff, sa w fè deja tou dènyèman la men nan Magic Click, this shit is untouchable. Mwen m toujou renmen pran egzanp verse ou a nan Dezyèm Chans, men nan ti kras tan ou fè yon pakèt mèvèy. Konsèy mwen se eseye rete nan stil sa plis. Ekate w, yon ti jan ekate w de sa ke w fè deja nan ane 90 yo. Paske ou p ap ka repwodui yo. Bon, Tchouko e patnè m wi, m ka peye w pou repwodui yon track ki sanble a Le Nôtre bon, ou pa fouti fè l ankò non bòs. Ou konprann sa m di w? Tankou gen de bagay ou fè l, ou fè l, li se yon masterpiece, li rete la, ou p ap ka repwodui l. Peryòd. Ok men, sa vle di enpòtan ou ap sispann kreye kòmsi beautiful things, nah man. Ou se Tchouko man, tankou B.O.P di talan pa ni nan pye ni nan zòtèy, talan, I mean konesans pa ni nan pye ni nan zòtèy, konesans se nan tèt. Se sa k nan tèt ou a, anyen pa ka retire l, e m ap bet tout lajan m sou yon nèg tankou Tchouko man. Konnen misye toujou gen mèd talan man, so. Gade sa k ap fèt jodi a, mete w ajou e si w vle patisipe sou pwojè yo, pran san w man. Pran san w, konnen sa ke w reprezante. Paske lè m di w man Tchouko, mwen, lè m tande yon pwojè, m wè Tchouko sou pwojè a. M pa al gade a ki moun li featuring, mwen m al gade kòman Tchouko ap pase. Paske se ou k limyè a. Nèg yo ou wè ki envite w sou pwojè a, se limyè a yo bezwen tou. Ok, yo bezwen limyè a pou plizyè rezon wi. Paske lè nèg la gen yon gran mèt tankou Tchouko ki patisipe nan yon pwojè avè l, gen de chans. Gen de chans pou l di a m te patisipe, Tchouko te patisipe nan yon bèl pwojè m, nou pase bèl. Si w wonfle l, paske rap rete rap, li rete konpetitif. Menm lè nèg la envite w sou track li, n ap rete konpetitif. Depandamman de kisa track la ap trete. Ok? Men si nèg la fè w parèt lèd di w, menm lè nèg la pa di w anyen, l ap ba w mèd respè, men lè l rive yon kote, l ap di a, m te envite Tchouko sou yon pwojè, a m wonfle misye menm. A m wonfle l. Èske w konprann sa m di w? Donk, kan pran Snoop Dogg, paske mwen menm m konnen ke w gen talan. Sa se te konsèy pa m menm. M panse m pale anpil. Di m si nou pa fè menm remak lan tou. Si nou fè menm remak la, lage anba nan comment section nan, ki dènye pwojè nou tande Tchouko sou li, nou pa t renmen e poukisa? E ki dènye pwojè ke nou te tande Tchouko sou li, nou te renmen? Lage li anba nan comment section nan. Nou konn kòman m rele deja, men pou sila yo ki pa konnen, kite m raple w, my name is Big Josh. Chanèl w ap gade a ou pa twonpe w, se Etchan My Gossip. Si w poko abòne, go ahead and do it right now on YouTube, Etchan My Gossip. Pa swiv mwen tou sou rezo sosyal yo, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok avèk Thread, at Joshua Mon Chéri. Yon lòt ribrik konsa soon, man. Holla at your boy.